Jodi a 6 oktòb, mwen te nan kabinè denstriksyon kote m t ap reponn kesyon jij la pou nou gade kòman ankèt sou lanmò prezidan Jovenel la kapab avanse. M reponn tout kesyon ke yo te poze m pandan apeprè 3 zèdtan edmi, 4 èdtan, ki te un petit peu mwens ke 80 kesyon, e tout kesyon sa yo te reponn. E tout moun konnen ke prezidan Jovenel se yon prezidan ki enstitisyonèl. Li kwè nan ranfòseman enstitisyon l. Donk se poutèt sa m ap ankouraje tout moun ki gen kesyon pou vin reponn. Tout moun ki gen enfòmasyon, patisipe nan ankèt la silvouplè, pou wè kòman nou ta kapab avanse e kòman nou ta kapab jwenn moun yo ki te fè sa a. Si yon moun gen yon enfòmasyon de yon moun ki gen yon manda damne, yon manda, yon avi de rechèch dèyè l ou gen enfòmasyon an, pataje l pou wè si ke moun sa a, nou ta ka mennen l devan jij la e ke ankèt la ta fèt. Pandan ankèt la ap fèt la, y ap detèmine èske moun sa inosan, èske l koupab, lè sa pou nou ka arive a yon konklizyon. Donk, nou menm tout sa n ap vle, tout sa n ap atann, se jistis. Tout moun di ke nan peyi nou, nou p ap jwenn jistis. Men menm si yon moun ap di m li, se la pou m kòmanse chèche jistis la, se la m ap kòmanse, se la m ap kontinye. M ap mande jistis la ni maten, m ap mande l a midi, m ap mande l aswè jiskaske m jwenn li, paske m p ap kanpe toutotan ke m pa jwenn jistis pou prezidan Jovenel. Nou aprann ou pote tèt ou pati sivil. Ou ka konfime sa pou nou, madanm? Wi. Mwen oblije pote tèt mwen pati sivil paske ankèt la m vle pou l avanse e m vle si jij la rele m, otan de fwa ke l rele m, se otan de fwa m ap bay patisipasyon m pou mari m ka fè Èske ou prè pou kolabore nan lòt dosye yo tou? Tankou dosye Dermalog, Dorval, madanm? Kèlkeswa dosye k genyen an, kisa m genyen pou m repwoche tèt mwen? M pa gen anyen pou m repwoche. Donk, kèlkeswa kesyon y ap poze m, m ap vini, m ap reponn kesyon yo pou ankèt yo ka abouti, pou yo kapab jwenn koupab yo. Gen de moun ki wè w kòm yon moun kòm moun ki nan kanpay, èske w gen veleyite pou w pòte tèt ou kòm kandidat nan pwochèn eleksyon yo? La a, se jistis m ap mande pou prezidan an. M ap mande l maten, m ap mande l a midi, m ap mande l aswè. Madam Martine, ou wè ankèt la se yon bòn pant? Jistis pou prezidan Jovenel Moïse. M poko ka di l se yon bòn pant, paske se apèn li kòmanse, yo gen anpil moun ankò pou yo tande, yo gen tout moun ki gen avi de rechèch dèyè yo a ki pou vini, pou yo ka reponn kesyon yo. Lè sa nou kapab di nan ki pant. Pase a, le jour de dram nan, kisa w te viv? Sa m te viv la, m pa anvi retounen sou li la a, paske se pa t yon bagay ke m ta swete ke pèsonn moun, menm moun ke m pi rayi, menm pi ènmi m, m pa ta swete ke l viv li. Yon moun ke w gen 26 an de vi komin avè l, 25 an de maryaj, an janvye ou fete 25 èm ane, an jiyè yo tiye l. 26 jen ou fete anivèsè l, 7 jiyè yo tiye l. Donk, m pa ta swete sa pou pèsonn.